Bonswa tout fanatik Vaga Lavi yo, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Mwen espere ke nou tout anfòm nan non Jezi. Sa fè lontan ke nou pa, depi nou pa tande Vaga Lavi, nou pa bezwen pè vag la la. Bon rapè peyi nou an la, se ke rapè a ap panse pou nou. Gen yon seri de rap, rapè a pral sòti la. Sa vle di, rapè a senpleman ap ekri ansanm avè lòt rapè parèy li yo. Epi tou, sanzatann, depi ou te gentan fin abòne sou chanèl la, sanzatann, aprè sa m ap lage rap pou nou. Epi tou, si ou se fanatik mwen vrèman, Si tout fwa ou te anvi wè m, w ap senpleman fè m sa, lonje de ti dwèt yo anlè konsa, po, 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 po. Aprè sa, bay vag la respè. Menm si nou pa tande vag la, vag la la. Se ke se chak jou vag la ap andire pwoblèm. Depi m konnen mwen fèt, m ap andire pwoblèm. Depi m konnen m piti, m ap andire pwoblèm. Jiskaprezan, mwen poko janm ka jwenn delivrans. Se chak jou m ap andire pwoblèm. Epi tou, kameramann nan, pa bliye, ou se kouzen m. Sa vle di, si ke mwen pa di w, ou p ap janm konnen. Pa bliye mwen te gentan esplike w ki jan de pwoblèm mwen genyen k ap domine m. Si toutfwa ou se kouzen m vrèman, nan nenpòt ka sikonstans mwen gen yon pwoblèm, fòk ou toujou la pou w ta va ede m. Aprè sa, pa pè non kouzen, si gen yon ti kesyon ou ta renmen poze, ou mèt poze kouzen w wi, an gran jan wi. Poukisa w te mete rap lanmou a deyò? Kesyon sa a, m panse ke li p ap difisil non kouz. Men si se pa ou menm, mwen pa t ap janm ka esplike w non. Bon rap lanmou an, sa k fè mwen te chwazi mete l deyò? Se pandan ke mwen t ap viv Sendomeng, aprè sa karantèn te vin mete pye, okenn moun pa ka travay. Aprè sa, mwen te vin arive desann Ayiti, aprè sa mwen te rankontre yon ti dam. Mwen te prè pou m te fè tout sa k posib pou manzè. Senpman vole mwen pa ta pral vole pou manzè. Pou m pwouve w jan ke mwen te renmen manzè. Men ou konn byen nan lavi. Ou wè rap lanmou an, se sa k fè mwen renmen l anpil. Dèfwa mwen gen kèk ti pwoblèm k ap domine m. Se li menm mwen oblije kouche aprè sa pou m ap koute rap lanmou sa. Li gen anpil pawòl ladan l. Ou konnen mwen sitèlman janti. Epi tou manman manzè pa t aksèpte pou m ta viv ansanm avè manzè. Manman manzè bay anpil lòt pawòl sou mwen pandansetan sa ke mwen pa ye se li yo di mwen ye. Vrèman, mwen renmen frechè anpil. Sorry paske gen anpil moun ki p ap dakò ansanm avè m nan sa ke mwen di an, men gen nan yo k rekonèt tou, y ap di boul respè. Pa bliye. Sa se yon kepi. Sa se yon lòt kepi. Epi sa se towo gode a ankò. Apre sa, m pa pè non. Apre sa, rap lanmou an, pandan ke mwen te fin mete l deyò, malgre sa m avè manman manzè t ap viv nan menm zòn. Lè ke mwen rele yon kameramann pou l ta vin glaba videyo a mwen, men kote manmi manzè chita apre sa, m ap lage videyo a. Apre sa, pa bliye, mwen gen anpil fanatik. Epi tou lòt ti rapè yo ki konn ap antrene ansanm avè m yo, mwen pi fò pase nèg sa yo. Paske a chak fwa m ap fè yon bagay, nèg yo toujou la, yo anvi pran level. E poutan, se bèy pou nèg yo pa t janm fè paske nèg yo toujou di o, yo pi fò pase m nan rap. Pandansetan, yo toujou vle fè bif. Pandansetan, yo pa ka pran yon kanmen. Pa bliye mwen pral site non yon pal de rapè mwen genyen ki ansanm avè m. Premyèman, Bredjenn, Ti Kloden, Mafya, Mafya se nèg do toutouni an wi, se li menm ki te gate rap kreyòl mwen an ki te di rap lanmou an wi. Misye te di gen yon ti fanm li renmen ansanm avè l, imajine w. Kounye a la, rap sa mwen te fin lage a, li fè it. Kounye a la, kote m pase, moun rele m, ban m respè, yo, si m t ap korije, m t ap ba w 10 sou 10 wi. Epi tou lè ke yo wè Bredjenn, yo di, yo Bredjenn, wè lòt piti a, piti a pi fò pase w wi. M ap ba misye 10, m p ap menm ba w 6 sou 10. Kounye a la, lè yo kwaze ansanm avè Ti Klode, yo di, yo, m p ap menm ka ba w 3 sou 10. Aprè sa, Mafya Lili, yo di, Mafya, se aprann l ap aprann. Yo p ap sitèlman ba li 300 pousan. Aprè sa, pa pè non. Kenpòt moun ki gen bezwen pou kepi la, se senpman tcheke vag la. Vag la. Apre sa, vini lakay la, w ap jwenn kepi, w ap jwenn kepi. Shit, mwen sitèlman vle chofe chanèl pa m nan. Sa vle di m konnen gen anpil fanatik ki pral kontan paske yo pa t janm tande vag la. Epi tou si nou vrèman te sonje vag la, lè ke mwen poste ti videyo sa sou chanèl YouTube mwen an, w ap abòne l pou mwen, w ap kòmante l, fè tout sa ou vle ansanm avè l. Epi pa pè non. Pa bliye lòt semèn k ap vini yo, m ap gentan Ayiti wi, fò m al fete ansanm avè fanmiy mwen. Apre sa kouz, ou te gen panse pou te di m yon pawòl wi, ou ka tou di m li la wi. E poukisa manman manzè pa te vle pou t avè manzè? Bon, jisteman, mwen p ap janm ka fin di w sa k fè sa paske mwen pa t janm nan kè manman manzè. Ou pa konprann? Sa vle di ke li gen dwa pa renmen m, dèske m se yon rapè, li gen dwa pa bezwen rapè pou pitit li a. Wi, li gen dwa renmen. E manzè menm, èske li pa te renmen w? Manzè te boul renmen m. Men pwoblèm ki vin arive, kesyon sa yo, mwen prè pou m reponn yo. Manzè te renmen m. Pandan ke mwen ale ansanm ak, pandan ke mwen ale lakay manzè, manzè te gentan ouvè kè l, se jis pou m ta rantre ladan l. Men grann manzè te pale ansanm avèk mwen, grann nan te aksèpte, men manman an, grann nan di li pa t ap ka pran tout responsablite l pou kò l, paske ti dam nan gen manman tou. Fò manman an ta va di yon pawòl nan sa. Kounye a la, pandan ke l al kote manman an, manman an di non, pa mande Bondye.